Samy nan prizon paske l konyen pitit li. Nou ka pa wè kiyès, m ap pale nou de misye. Gade byen. So, nou wè de kiyès m ap pale. Misye konn ap fè videyo, li menm, madanm li, pitit li. So, jounen jodi an, misye nan prizon. Bon non misye se Datus Mackendy. Ok. Tou dènyèman m kwè, sa pa ko bon ti tan m te fè videyo kote m ap esplike, m ap swiv misye, misye te pran 1 milyon subscribers sou YouTube, kote m t ap di yo, yon Ayisyen menn ki evolye nan, ki lwen konsa. So, moun yo vin USA, m pa konn sa k ap pase Ayisyen, m pa konn si yo twò eklere, oubyen si se yon mal yo fè nan mouda yo. Lè se pa DJ, se vòlè, yon pil tenten. So jan m di an, m pral gade m wè si m ka fè yon follow request. Gen bagay ki yon ti jan prive, sa ka rive City an pa ban m tout enfo yo. Men sèl sa m ka di nou, misye nan prizon, paske l konyen pitit li. Men ni, Samy sa. M panse nou konn wè misye sou TikTok la avèk fanmi l, y ap fè videyo. So, jan m di an, petèt m ka fè yon lòt videyo pou nou, pou m esplike nou byen